Pou w konnen tout bon jan enfòmasyon k ap pase isit kou aletranje, pa neglije abòne, like, kòmante epi pataje. Zizag Info. Si w te mwen menm ou pa t ap ekip? M se yon fanatik. Fanatik? Fanatik. Fanatik epi menm ou pa fanatik D-Perfect? Non, fanatik, m se yon malad de D-Perfect men m se fanatik ekip. Blonde. Sa vle di menm si D-Perfect pa ta ka la yon jou m ap la. W ap nan ki kote w ap ye? M ap vin sipòte ekip. Ou stil ekip? Oh oh, ekip li ye tonton. Blonde, pou m kite w ale paske m konnen w fatige anpil. Jodi a la, e Makiye Mizè soti. Album nan soti epi D-Perfect rapid vit soti yon album, yon lòt mizik pou pitit li epi tout kote ou D-Perfect fè ou la avèl gen anpil moun kap tire pwen oubyen kap di pawòl pou di ke pitit la pa sot nan vant ou oubyen bagay but mwen menm m pa rantre nan lojik sa but kòm medya m ka poze w kesyon pou m di w ke ki dènye mesaj wap voye bay moun sa yo ki panse ke pitit sa pa sot nan vant ou antanke manman. Ou panse mesaj sa li vle di sa l vle di a? Si m reponn ou èske w ap poste l? E Blondedy, avèk Blondedy m ap pale. Men si m reponn ou èske w ap poste l paske m pa vle gaspiye repons lan. Cheri, m ap poste l. Ou enbesil anpil monchè. Gen bagay moun di w pa repete antanke medya, si w di w se medya, ou pa yon nèg sòt, gen bagay ou pa sipoze ap di. Ou konprann? Premyèman, lè w nan medya ou pa ka vin kanpe devan m pou w ap di m moun di pitit pa sot nan vant mwen, sa bagay nèg sòt. Ou konprann nèg ki pat pase lekòl. Dezyèmman, I don't give a fuck ki moun ki di pitit sot nan vant mwen, pitit pa sot nan vant mwen patizan. Èske ou menm si yo di w madanm ou konn konbyen ou konn ti pitit madanm ou fè pou yo pitit ou yo gen dwa lòt nèg ki konyen madanm ou menn. Ou konprann? Tout sa ladann baz. M sorry cheri. Non m pa sorry non frè m. M jis vle w poste entèvyou an patizan that's it wi.